E zafè, wè, mwen avè madanm marye an, konprann? Atcha! Nou konsi nou pa ka separe, konprann? Nou pa ka separe. E sa fè m pral sanble dife a la, konprann? Pou n ka gentan fè yon espageti la. E m konnen madanm marye pa manje anpil. Madanm marye pa manje anpil. Sa fè fò m fè yon bèy bèy yo. M menm leve la pa gen anyen nan kay la. Ban m al kot kouzin nan paske m konnen depi m rive nenpòt sa l gen l ap ban m. Ban m al kot kouzin nan paske lè m rive m ap jwenn yon ti bagay kanmenm. Mwen desann ale nèt. Atche! Men se sa m ap di madanm marye a. Nan goumen m fè, m fè ti galon lwil sa la depi 2023. Nan goumen wi. M fè madanm marye fè y rive 2024 la la. Li toujou ap kite rès, anpil rès, rès lwil nan galon yo menm. Wè koze, wè koze, madanm marye? Madanm marye? Towo! Atche! Bon li se non pou neglije menm pou sa kite tout lwil sa ta bay gate la. On ti gout lwil wi mesye marye. Bon mezanmi, ti gout lwil sa pa t ap anyen bon kòmsi nou ka achte mezanmi. Nou ka achte kòb la nou pa ta fè yon lòt bagay ansanm avèl. Vin koupe zonyon an de. Wi men mezanmi kòmsi ti gout lwil sa degoute nan bagay la tou. Vin koupe zonyon mwen k ap separe. M konnen, m konnen, lè pou y fè wou li, ou kanpe pou m fè e pou sa ou separe a se ou, separe a se ou. Mwen. Bon chabon ye kite y non mezanmi. Non, pi ka fèt, pi ka fèt pi rapid. Fò eseye fè bèy yo, fè bèy yo rapid tou madanm marye. E a kòmsi bèy se la bèy chakan bèy. Bon mwen nan bwa m t ap fè y wi. Ou menm ki gon foli m tande w chabon, ou pa ka pran lafimen, ou pa ka pran lafimen. Mwen nan dife bwa m ta fè. Mwen ane chanje, mwen m chanje, m pa ka fè bagay nan dife bwa ankò. Ane chanje w chanje, m ap chache yon mwayen ki pi rapid pou m fè afè m pi rapid, w ap pale de bèy ane chanje. Fè vit koupe zon an fè sa la. Epi kòm fini m separe. Mwen k ap separe wi. Ou k ap separe? Wi. Kòm ou ka tande ou ka t ap dòmi, ou ka te fè yon rèv ou wè sa men. Men e pa nan rèv lan ou ye a, ou reveye pase men nan je w. M konnen. Men mesye marye, mwen k fè manje a, poukisa w pa kite m separe? Di m poukisa w pa kite m separe? Talè, talè, m manke konprann ou madanm marye, kòman ki, sa menm pa jwenn sa pou m di a, kòman pou m kite w separe la? Kòman m kite w separe manje a? On manje a fèt nan mwen m separe. Separe, separe, eskize, ban m pase. Antre, antre, gade, Separe, separe. M pa konprann vye fi sa. Separe pou M pa fout konprann vye fi sa. Separe pou ka tifle tout, pou bafle, separe. On manje a fout fèt nan dò pou yo bay separe. Mwen sa m gen si m separe. Separe, separe to, separe. Vin achte on degote diri nan mafya mwen paske mwen se sou espageti ou kanpe jodi a mwen sa p ap fè pou mwen. E achte degote diri nan machann nan pi devan pou mwen. M pa bezwen ba w kòb non, mèt di Izaki ki voye w. Si m ba w kòb peye w a peye. Madanm marye wi tonnè! Men voye madanm marye, men voye madanm marye. Tout bagay ou bay kounya la m tande l ap di m vin si m bay. Madanm marye kote w? Mwen pa bay, m pa bay achte kredi non, mwen pa bay achte kredi non. Men kou kouto devan m la m byen. Madanm marye fè vit achte bay la ban m. M pa pral achte kredi a ble. Ou pa pral achte kredi. Ou fout rete la m nan dò pou separe. M nan dò pou separe. Yo ta mwen ka fout separe manje. Ap vin tout bagay men. Ap vin bagay kwa si wouy. Ou manje madanm mwen. Ou manje madanm mwen ta bay. Ta bay di pou separe. Ay. Li bon wi. Bon, ban m mete kenèy. Ah, madanm, m fè on majik, mwen pou m ap bay tout sa. M ba madanm mwen twòp, wi. Sa bon, papa, sa fout bon pou li. Kouzin cheri. Mennen m tounen, mennen m tounen, mennen m tounen. Wi. Ah, kouz, ou menm ki la, kouzin pa la? Kouz nan? Wi. Non, li pa la, non, li fè on ti sòti. Men m wè w bouke. Non, m bouke? Ou wè m kòmsi m fè on ti anlè. Non, akoz kòmsi anndan fè chalè, ben, lè fini m t ap fè on ti spò tou. Ou wè m piti, kouz. Oh, ebyen, ok. Ou wè madanm la kite bèy epi sa yo la. Non, moun ka wè tey panse kòmsi se manje, ale mwen fè. Kouzin pa la, kouz, ou mèt ale. Oh, ebyen, m ap tann kouzin. W ap tann li? Wi, paske m bezwen anpil. Ou bezwen kouzin? Wi. Vye kouzin w pa la, menm mwen sòti m ap sòti, m pa kwè kòmsi w ap rete la li sèl non, bèk. Men sa fè m pa. Y a pwoblèm, bon kay se pou mwen kouz, pou m fè. Non, kay la pa pou ou kouzin. Kay la se pou mwen li ye. Men pou kouzin nan kay la pa. Epi pa. Men chyen ap jape kouzin. Ou pa prale? M di w, m ap tann kouzin, sa m gen. Men l ap vin, men l ap vin. Bon, li konnen se mèt kay m ye tou epi. M pa prale kouz, m tèlman bezwen ijan. M pa ka ale menm, fò m tann li. E ou pa konn kote l ale? Non, li gon blese nan men, genlè lopital li ye. E sa fè li. Ah, sa k fè li blese nan men? Ah, m ap di manman m ou blese, tay li nan men. Sa w ap di manman m ou blese tay li nan men? Ah, ou blese tay li nan men. M ap di manman m ou blese tay li nan men. An m di w sa kòmsi pou te ka gentan kouri fon jan pou w ale pou w al chache nan ki lopital li ye. Kounye a w di konsa m blese tay li nan men. M ap tann li la pou m wè sa Tali gen. Non, i entène lopital, se sa fè m di w konsa e pou w ale kòmsi pou w al konnen sa i gen, bagay sa yo. Ah! Ou tèlman bat kouzin. I entène lopital. Antouka, mwen pa konn sa w di a, mwen ale, m ap ale la, m ap vin kòmsi bagay bèt an, bagay kabrit an, bagay chanje. E sa fò m ale, wi, m pa konn si w ap maskola bagay sa yo, mwen fò m ale bagay. Ah, mesye marye, mezanmi, kouzin! Kouzin cheri! Hey! Men, e pa mesye marye pa ba w chèz? Oh, m tande w entène lopital, kouzin. Mwen ki entène lopital. Towo, sèlman diri yo te voye mwen achte a, yo pa vann mwen, tande. Yo pa vann ou li? Non, yo pa vann. Anpi sa w vin fè la, sa w vin fè la demonde depi la menm? Pou m pa vini. Mezanmi, kouzin. M tande w blese nan dwèt ou entène lopital. Franchman, nouvèl la manke gaye m ta. Genlè w ap bay manti sou mwen, towo. Genlè w ap bay manti sou mwen. Kouzin, mezanmi, genlè mesye marye pa ba w spageti? Kouzin? Mesye marye. Franchman. Kòm si w te konnen pwoblèm mwen. M tèlman pa bon la menm. Ou pa bon la menm epi se lè w vini. Talè, m pa konprann. E kouzin nan la menm, se li menm ki manman w la? Oh. Kouzin nan pi gran pase m e nòmal si m gon pwoblèm. Mesye marye kijan fè m kite w ap fè spageti la ou pa ba kouzin menm chèz ki chèz ou pa ba kouzin menm mezanmi gad on istwa gad on. Men li, di kouzin nan la, fò ba kouzin nan la verite tou men on soup joumou ki fèt depi premye janvye nan ane sa la 2024 la la wi. Depi premye janvye. A vle di nou pa te fè bèy la jodi a la kòmsi pou n ap mache chak 4 è di maten pou n ap di me, me pou nou pa t fè on bèy la fanmi lan wi. Menm jodi a nou poko lave. Depi premye janvye. A di pa gen anyen la. Si w panse kòmsi se la w ap vin manje, ou fè lide pou w vin manje, pa gen anyen la. Ou fè kòve. Depi premye janvye nou fon soup joumou. Men, depi premye janvye nou fon soup joumou. Mesye marye, mesye marye. Quelle humiliation. Quelle humiliation. Quelle humiliation.